Gon bagay m toujou fè. M toujou konseye moun yo fè. Pa egzanp, si ke ou bezwen build report ou an, ou bezwen build credit report ou an, imedyatman ke ou rele konpayi an, pa egzanp, ou gen 5000 dola, ou pledge li, ou tou peye 90% imedyatman ke yo fin ba ou l. Ou tann li, ou peye 90% epi ou tann li rapòte. Sa vle di, ou gen 90% ki peye nan loan sa. Epi w ap neke peye rès 5%, rès 10% monthly, pa mwa, epi nòmalman, that's it. Epi menm kòb sa ap retounen nan bank account ou san ke ou pa pèdi anyen. Bèl bagay. So, ann nou pale de kredi biznis. Kredi biznis se youn nan pwen ki vrèman esansyèl, sitou pou mwen menm, e ki gen kredi biznis e ki fè yon pakèt dezòd ansanm avè l. Ann pale de kredi biznis. Kòman pou yon moun kòmanse pou l bati yon kredi biznis? Ok, nòmalman, m toujou, sa pral depan de objektif moun nan. Defwa, moun nan konn bezwen bati kredi biznis lan, se tou senpleman pou l gen yon kredi biznis, pou l ka fè moun wè ke l gen yon kredi biznis, li gen yon kredi kat biznis, ou konprann? Men, tou senpleman, men m toujou rekòmande pou moun nan, pou l build kredi pèsonèl li avan ke l al build kredi biznis lan. Paske sa pral ba w posiblite pou kapab apwouve pou funding. Donk, depi Kisa ki funding? Funding nan, li se finansman. Funding nan, li ka sou plizyè fòm. Li ka loan, li ka line of credit. Paske kounye a nou nan business side, li kapab loan, li kapab line of credit. Kisa ki loan? Kòman ou ka defini loan avè ou di line of credit? Line of credit epi tou, epi loan nan. Ok, line of credit lan, se yon limit kredi ke yo ba ou, ki se yon kat ke ou kapab itilize. Men loan nan, ou pa ka, m te ka di, ou pa ka cash out li, ou pa gen kòb la nan men w nòmalman. Sa vle di, line of credit lan, senpleman se yon kredi kat li ye. Ok. Sa vle di li ka 50 000, li ka 20 000, men se yon kredi kat. Men moun ki fasil itilize line of credit yo, se moun ki deja gen biznis, ki bezwen pou, m te ka di, pou scale biznis yo, oudimwens pou depans yo, bagay sa yo. Men kounye a la, si ke w ap start yon biznis, kounye a la w ap bezwen loan nan. Men sa yo rele funding nan. Funding nan, li kapab line of credit, li kapab loan. Kounye a la, si ke w ap kòmanse yon biznis, ou kapab itilize loan sa pou kòmanse biznis lan, ki pa afekte kredi pèsonèl ou. Paske depi l saji de biznis, li pa gen rapò avèk kredi pèsonèl ou. Ok. Depi l saji, yeah, se yon bagay ki bèl. Yeah, li pa rapòte. Yeah. Kisa ki yon line of credit? Line of credit. Line of credit lan? Non, line, egzanp, yon liy kredi. Gen moun ki di, oh, èske se li menm ki life credit oswa line of credit? Paske mwen konnen gen yon tèm ki itilize pou ke, ann nou di, pa egzanp, si yo ban mwen, si y ap prete m 100 000 dola. Nan 100 000 dola ki ap prete m nan, mwen sèlman itilize 20 000 dola ladan l. M pa peye enterè sou 100 000 dola. M ap peye sèlman enterè sou 20 000 ke m itilize a. Sa se yon liy de kredi ke li ye. Se yon line of credit. Line of credit. M panse, èske ou ka di plis bagay sou sa? Ok, line of credit lan, jan ke ou di lan, se efektivman se sa. Se yon limit ke yo ba ou, ou peye sou sa ke ou itilize an. Pa egzanp, si ke ou gen, yo ba w yon limit de 50 000 dola, ou itilize senpleman 20 000 dola, ou peye senpleman 20 000 dola. Yeah, yeah. W ap peye enterè sou sa ke ou itilize an. Ok. Se sa ki line of credit. Line of credit lan, m te ka di limit kredi. Limit kredi an. Limit kredi an kapab, li varye an fonksyon de sa ke yo apwouve w la. Yeah, bèl bagay. So, dirèkteman, kòman yon moun bati, ann nou di konsa, kòman yon moun bati kredi biznis? Pou yon moun bati kredi biznis, li diferan de kredi pèsonèl. Paske kredi pèsonèl li menm nan, ou ka ale nan yon bank, ou kreye yon secure credit card, epi that's it. But kredi biznis dirèkteman, li pa bati konsa. Paske pou bati yon kredi biznis, m panse ke w ap bezwen sa ki rele yon Dun and Bradstreet number. Yeah. E, yeah, w ap pale sou sa? Yeah, m ap pale sou sa. Donk, avan ke pou al nan kesyon build business kredi an, ou bezwen pou gen yon biznis ki estriktire. Yeah, yeah. Ou bezwen pou gen yon LLC. Men si w pa gen yon LLC, donk fò w gen yon LLC. Yeah. M panse moun yo, m panse moun nan gentan gen biznis li deja, ou gen LLC ou ki se Limited Liability Company, ou gen EIN number ki se Employer Identification Number, dirèkteman, e ou fè BOI report ou, ki se Beneficial Ownership Report, e ou fè sa ki rele, ou konnen kòman pou fè annual report ou, ou konnen kòman pou fè tax ou. Tax se vrèman enpòtan. Tax, m panse yon moun ki konprann kredi e ki konprann tax Ozetazini, monchè, ou se yon moun ki, Yeah, m ajoute bagay. Ok. Te ka di, imedyatman ke w ap viv Etazini, sistèm finansye a ou bezwen konnen. Yeah. Sistèm finansye a li baze sou kesyon kredi. Yeah. Donk, si ke ou pa konprann sistèm kredi an, kòman ou vle pou evolye nan peyi an? Sa vle di sistèm finansye an li baze sou kredi. Sa vle di,